se pa w isi pou debòde m ak li. Ah, ou konnen men non, on ti dam pral dèyè sa santral la menm. E sa yo te gen lakay la la, men ou konnen, manzè te vin lakay la, te kite sa yo la, li mande pou m pote yo pou li la menm. Nèg pa gen kòb pou nèg peye taksi pou li, kòman ou te ka jere sa menm? Menm on 30 loka menm. E, bon, si w te ka ban m on 50 mil pèso, t ap pi bon paske pou m ba fanm nan menm on 20 mil pèso pou peye bis pou l al lakay li. Monchè, men m te gen yon ti kòb la patnè, men. Petèt bon, ou konnen bagay yo pa bon pou nèg, ou konnen afè kowona patnè. Nèg te tèlman brase, nèg pa jwenn anyen, men ti kòb la m te gen patnè, men avè l m fonksyone. Monchè, m pa gen kòb sou mwen patnè. Mwen bon, kòb, kòb, w ap ban m 50 mil pèso, men 50 mil pèso a patnè, men nan moman la, ou konn maladi a deyò. Non monchè, m mèt ban mwen, m ap retire l sou yon pran ABC nan men. E m prese, m prese, m pa jwenn ti Monchè, m pou jwenn 50 mil pèso a non patnè. W ap jwenn yon ti mwayen patnè, men, pou yon ti mwayen patnè, men, pou ka Ban m 10 mil anplis monchè. Pou ka ba fi a, men, M prese monchè, fi a e mwen l ap tann monchè. Pou ka, oh. Monchè, men menm si fi a ap tann ou, men fò ba, ou konprann? Pa gen pwoblèm non zantray. Men, n ap tcheke m wi men. Ya, men. Ou konnen frè. Fò m pot kòb la ba w pita monchè. N ap pale. Ah, men ok. Dakò. Dakò. Ya. Ya. M bon sou kaka sa wi. Kòb mesik la tou fèt la papa. Men kòb taksi m ale nèg ap pale m de pou m pote ba li pita. Mesik li ye tonton. La konn jòj. Kaka pèdi. Kèt mesye, Chili gen egare toujou, mesye. Atout m di misye konsa m gon fanm m pral dèyè estasyon santral pou l ban m kòb m al dèyè l. Misye pa menm panse men si m ap kite Chili. Misye wè tout moun fin kite Chili, li pa met nan tèt li si m ap kite Chili non. Li foure men nan pòch li ban m lajan sa men. Lajan sa papa misye fin rive kote l ap rive a. Ala nèg lan otèl la, nèg poze yo la. Mesye k li ye wi tonton. M pap baw manti frè ou nan benyen chen wi. Kòb sa wap pral nan vè chen men paske map met nonm sou nou, nou nan lari a nou twò egare men paske ou paka al nan lari a pou egare konsa men. Mwen di ti egare a konsa m bezwen yon kòb m al do fanm nan li foure men nan pòch li byen vit li banm kòb la men san reflechi san grate tèt. Pou gen tèt ben nenpòt yon milyon pèso tap ban mwen men tèt chaje men. Waw antoulèka m pran sou ti mawozo sa wi. E pita la m pral fon kout fil la men m pral tcheke rasta, m pa konn si m ap bon sou rasta non. M ap di rasta la m bezwen yon 300 mil pèso la prete la men. Manman m malad Ayiti la men. Kòman l ka jere m pou l al lopital. Apresa m pral tcheke frè Jan pou m di frè Jan konsa m bezwen achte yon tè Ayiti la men kòb mwen manke. Kòman l ka jere m men. Paske lari a mande fò w met may men. Si w pa met may ou p ap viv non papa. M ap fè kout telefòn pandan m pa Chili ak konnen m Chili, olye m gen menm WhatsApp Chili a, m ap kase, m ap pase sou tout nèt! Epi tou, sa w tande a papa, yo tout kaka tchwè. Depi m fin pran kòb la m bloke tout, m voye yo ale, on fwa. Respè pou nou tout nèg Chili m yo, on love.